chaje. Monchè, jan m wè a, genlè se yon ti djòb yo t ap ban mwen. Djòb la, yo pa ban mwen nan. Yo pa ban mwen kòman nou pral fè la non menm. Paske fò nou ta fin kay la menm. Pase pou nou soti nan fèm men. Ou wè sa m di w la? Alezi a genlè anivèsè w la p ap ka fini non. Kòman? Ah, bon, tande sa m di w la, bon, kòman? Kòman anivèsè m p ap fini an? Alò pou gwo jou ta anivèsè m ta rive pou ta di l p ap fete? Kòman sa? Men fò w wè sa k plis pwoblèm nan. Wè kisa? Fò w wè sa k plis pwoblèm nan, paske si w nan fèm kay, pou wè w pral fete yon anivèsè ki pral koute konbyen, konbyen lajan, m wè nan moman an ou p ap fete menm. Non, fò l fete. Paske yon gran jou konsa fèt pou anivèsè m pa fete. Nan jou nòmal la, anivèsè lòt moun, m wè kòman y ap fete, mwen, yon gran jou. Men pa bliye e pa yon dèt li ye. Kòman? Li pa yon dèt, men se yon gran jou li ye pou mwen. Chak jou se yon, chak jou rive nan vi w se yon fèt li ye. Mwen menm non. L ap fete. Paske mwen se yon gran jou mwen konte. Ou pa santi sa se yon pwoblèm li ye? Yon pwoblèm li ye, pral pran m pou kokorat? Kòman sa? Non, bro, jiska mentnan moun ki gentan konnen w lan li p ap janm pran w pou kokorat. Non, mwen m al nan anivèsè pa moun, m wè jan yo fete. Ou pa fè sa cheri, ou pa fè sa. Kòman w pa fè sa cheri a? Yon gran jou konsa pou anivèsè mwen, m p ap, non, l ap fete. Ou gentan santi w gen pwoblèm. Fò m ta gen pwoblèm wi. Ah, fò pa fè sa la. Kòman w pa fè l la? Fò pa fè sa. Atò yon gran jou konsa, ebyen yo pral pran m pou yon kokorat. Kòman sa? An se anivèsè a k t ap fè yo pa pran w pou yon kokorat? Non, fò l fete, fò l fete. Fò l fete. Pa ka yon gran jou konsa. Mwen m p ap kapab. Ou p ap kapab? Non. Degaje w. Fò w pa fete. Men m pa ka fè san sot nan wòch non pou m fè yon anivèsè. Lòt moun ki fete san yo sot nan wòch. Bon moun ki gen plis mwayen pase m bon yo pa fete anivèsè bon menm ou nan. Epi w di konsa ou vle e kay ou pou fini avan. Eben se tout nòmal lè w soti nan fèm nan se pou ou l ap pi bon tou wi. Pou mwen l ap pi bon. Non non men lè m fin fete. Bay timoun piti yo fè la. Bay timoun piti. Kòman bay timoun piti a? Kòman yo bay timoun piti? Ou pa menm kontwole kòb lekòl timoun ou pral peye nan semèn nan anivèsè a. Kounye a tout timoun nan pa al lekòl tou? Bon timoun nan pa al lekòl. Ou pa konnen se li menm ki pral ranplase nou demen? Timoun nan. Ou pa fè sa menm. Timoun nan. Tout bagay yo gen pa yo wi. Timoun, lekòl timoun nan se youn, pa m nan se youn. E vre? Ebyen pa gen pwoblèm. Jiska mentnan, sa w deside a mwen m deside. Paske m pa gen rezon mwen menm. Kisa w deside a? A men mwen m p ap ka fete l. Kòman w p ap ka fete l la? Non m p ap ka fete l. Lòt moun ki fete yo, al fete yo pou yo. Ebyen kisa m fè la mwen? E ou konnen. E bon pa gen pwoblèm. An kounya pou m gen mari anivèsè pou Pa gen pwoblèm, n ap vann kay, n ap vann kay la nou kòmanse a. N ap vann kay nou kòmanse a epi m a fete anivèsè. Non, mwen fò anivèsè a fete. Ah, cheri, ban m di w byen. Pa gen anyen ki la pou etènèl. Pase jodi a ou gen dwa fete anivèsè, demen ou pa ka fete l, e bon pwoblèm li ye. Gwo jou konsa m pa. Fò admèt avè mennaj ou cheri. Fò admèt menn, fò admèt ansanm avè m. Kòman m te fè, kòman m te fè ranmase w la? M genlè pa t nan bon sans mwen. Ah, pa fè sa cheri. Kòman m te fè ranmase gwo jan Robert sa non mwen menm. Bon kòman m te fè ranmase. Ah, se yon pwoblèm li ye baz. Oh. Hein? Ou pa fè sa. Kiyès w ap rele Robert? Kiyès w ap rele Robert? Kiyès ou menm? Ah, mwen jodi a. Anivèsè m rive, ou pa ka fete l. Anivèsè maryaj nou, ou pa ka fete l. Tande cheri, n ap fete tout ansanm. Dakò baz? Ah. Sa cheri. Gade pwoblèm, gade pwoblèm jodi a pou yon tèt anivèsè menm. Bon, èske espri timoun madanm mwen gen ou di mwen èske se moun ki pale nan, ki pran tèt li, ki fè l, ki fè l antre nan bagay sa? Paske li pa t konn cho pou anivèsè konsa. De fwa ou fete anivèsè pou yon moun, kounye a l tou pran sa kòm yon koutim tout tan pou l ap fete anivèsè. Ah, lavi! Sa Bondye vle a, l a fè l. Ah, lapli twò bon. Oh, e gen la menm. Ah, mwen konnen nèg la baz. Ak baz. Monchè nèg poze menm. E mwen w ap pale pou kò w sonm menm sa k pase? Ah, monchè m ka di w m pa gen lanmò non men pa grav. Kòman sa ou pa gen, si w pa gen lanmò ou pa gen lanmò. M pa gen maladi. Pa gen maladi tou? Bon, monchè m te ka di w se yon ka maladi li ye paske depi w ap panse se yon vrèman se yon maladi li ye. Wè sa m di w la paske monchè e pa pou lòt bagay. Madanm mwen ki soti fon kont ansanm avè m la menn koz m pa ka fete anivèsè m. Monchè. Koz anivèsè m. An e se premye pwoblèm sa w gen la. Pwoblèm sa menm. Monchè, sa k w ap pale m la se anpil nan nèg yo se pwoblèm sa yo genyen menn. Paske fi yo le pli souvan y ap chèche tankou bèl bagay menn. Fi yo pa gen pasyans menn. Kòmsi fi yo pa ka tann kòmsi pou ba yo sa yo bezwen vre. Kòmsi wè kounya m te ka di w nan moman sa la, si ke w bezwen gen fi, fò w gen lajan menn. Paske fi a li gen pwoblèm, fi a pa ka viv san lajan non frè. Aprè baz, ou gen dwa fin fè estrateji pou fi a. Epi se fi sa k kanpe nan lari l ap blaze w, wè sa m di w la. Bon, gen de sakrifis nèg konn ap fè pou fi a, pou sa fi frè m. Kòm ou pa konn, ou gen bagay ou ka potko viktim men, monchè, fi yo bay pwoblèm menn. Paske fò gen kòb baz. Sa k pase, ou pa gon mwayen, ou pa gon mwayen ou prete m menn? M ta fè anivèsè avè w. A di baz, menm si m ta gen mwayen menn, mwayen m yo tout gentan an kontwòl menn. E vre? Paske m gentan gen bil mwen pou m peye, m gen kont mwen, m gen machin mwen, m te achte sou katon kredi la menn. A di kòb sa yo, menm si m te ka mete w pou pagamento k ap vini. Men l ap parèt difisil menn paske m gentan dwe twòp bagay. Enben pa gen pwoblèm baz. Ya. Enben, antoulèka. Ya, n ap pale men. Swete ke pa kite sa domine w twòp menn. Paske le pli souvan nou konn panse kòmsi wè fi yo bay pwoblèm menn. Men pa bay yon fi domine w menn. Aprann viv pou kò w paske w ap toujou jwenn pwoblèm nan. Men gen nèg ki konn gen yon sèl fi nan men l li pwoblèm. Yon nèg konn ap chache jwenn, t ap ta renmen gen de. Pwoblèm w ap chache met nan kò w menn. Pa gen pwoblèm non menn. Ya, m swete ke w pran kouraj pa kite sa domine w menn. Dakò baz. Ya. Konnen nèg la pa konnen. Alò pou gen madanm ou, fò ya nèg e madanm nan nan konn koz anivèsè. Olye pou nèg la ta di w monchè, enben bon men 2000 sa m prete w, l ap vin pale w tenten. Alò vouzan monchè. Patnè m! Zanmi m, sa k ap fèt man? Sa k gen la menn? Bagay poze menn. Monchè tout bagay trankil wi menn. Sof ke sa k pase la baz. E m sot kwaze Isyèn menn, m panse w konn misye. Ya m konn misye. E sa vle di m sot kwaze misye la, misye ap plenyen menn. Misye di madanm ni gen kont avè l pou tèt anivèsè menn. Misye pa gen kòb pou l fete anivèsè fanm nan, m tande fanm nan ap ba misye pwoblèm la. Fanm nan ka kite misye menn, paske fi renmen kòb menn. A di pou gon fi fò w gen lajan. E medam kounya konn. Medam kounya 2000 yo konn kòman yo ye. Sa vle di la moun yo nan gwo tèt chaje la. Gwo tèt chaje menn. Misye m jwenn misye tèt anba la menn. Misye tèt anba. Misye ap panse. Misye ap panse menn. Non, de kounya baz. Lè ou pa gen kòb menn, gen fanm ou pap ka jere. Èske ou konn madanm misye a? Monchè mwen konèt fi a menn. Se vre? Mwen renmen fi a chita lòt bò a la. Monchè, si e konsa menn, misye ap pèdi fanm nan menn. Monchè. Pase jan m wè bèl gengenn sa la. Monchè, ou konnen mwen m son zòbò, si ou pa gen pwoblèm fanm menn. Non, m pa gen pwoblèm fanm, men. Nèg la ti malere, nèg la ti fanm, nèg la. Non, m gentan renmen, non, m pa konn anyen non, baz. Ou pa gen pwoblèm fanm, monchè, ou ka jwenn fanm nenpòt kilè, nenpòt lè ou vle, on zòbò ou ye, monchè. Non, men m pa, non, misye ap pèdi fanm nan, mwen menm. Misye nèg Jeremi l ye tou, menn. Ayiti, lè w pa panse misye ka manje pou fanm sa tou, menn. Monchè. Sa wap dim la paske mwen misye sot pale avèm la misye bon zanmi misye ye men m pap gen kè m pat konn madanm misye. Monchè sam ta ka diw menn se kite madanm nèg la anrepo menn epi yo gen dwa nan kont pou moman an epi apresa ya antann yo menn ou pa oblije vin fouye kòw pouw pase men ou pran fanm nèg la menn. Paske ou konnen fanm nan se ou gentan konn feblès la se kòb li bezwen la depi ou parèt la ou ofril kòb la wap pranl. Men, le pwoblèm sa l genyen menn, pase medam yo e sak fè anpil ap viktim nan menn. Y ap viktim, ou konn pou ki rezon y ap viktim? Sa vle di yo plis renmen moun ki gen lajan, yo pa gen pasyans. Se poutèt sa mwen menm m ap fè l. Sa vle di w ap pran fanm nan? M ap pran fanm nan wi. Ebyen oke frè m. Al degaje w apa. M ap tou al pale avè l la. Jènjan. Talè. Salut bèl bebe. Salut. Kòman w ye? E fò m byen di w se pandan m kanpe lòt bò a epi m wè w byen tris kòmsi m sanble yon moun ki gen pwoblèm. Non. Ou pa gen pwoblèm? M pa gen. Oh. Wè, sa vle di mwen, avan m kontinye avè w, mwen se yon doktè lespri. Kòmsi depi m wè moun nan, si moun nan gen yon pwoblèm, m gentan wè si l byen ak si l pa byen. E, ou mèt, ou pa bezwen kache m anyen. Ou pa bezwen kache m anyen, si kèlkeswa pwoblèm ou ta gen, ou mèt livre m li. Ou p ap gen pwoblèm tankou kòmsi ou pral panse m pral mete w nan lari. Mwen menm se pou sa menm. Depi m ap gade w lòt bò a, m wè w se yon moun ki gen pwoblèm. Ah, m pa gen anyen. Gade, bon, kòm pou m moutre w ke sa ke m santi pou ou a li twòp, wè depi m soti a sa pou m te pote pou ou menm. Oh! Sa di m vle fè kè w kontan, ou konprann? E pa sa sèlman non, sa se jis pou m moutre w ke m panse avè w. E ou pa yon moun mwen rekonèt, se ka, m ka konprann, kòmsi se vwazen m vwazen avè w nan rit, nan wout, ou ka wè m biza. Men, ou pa dwe pran sa mal, ou mèt kenbe sa. Sa pwouve ke sa vle di m renmen w. Ou mèt kenbe l, sa vle di èske ou gen yon lòt pwoblèm tou, èske tankou ou gen yon bagay ou ta bezwen fè, ou pa gen pwoblèm anyen? Ah, pou byen di w, m gen anpil pwoblèm. E vre? E, ou mèt di m sa w gen, ou mèt di m sa w gen, èske tout bagay alèz pou ou? Èske ou pa gen pwoblèm? Èske tankou si w ta vle fete anivèsè ou pa gen pwoblèm anyen? Bon, m gen mennaj mwen, anivèsè m pral rive. Li pa ka fete anivèsè, li pa ka regle anyen pou li. E pwoblèm sa nèg yo genyen an, tankou depi nèg la pa gen lajan li bezwen fanm. E kounya la banm di w fi gon bagay lakay li. Sa vle di mwen, e sak fè m di w se yon doktè espri m ye. Sa vle di nou kreye nou pa ka viv san lajan, imajine w gen yon fi menm anivèsè l ou pa ka fete sa, sa fè raz menn. Pou m moutre w ke, pou m moutre w ke sa ke a kiyès w ap fonksyone a, ou gen telefòn wi? Ou gen telefòn? Ebyen, ou wè bous sa pou m moutre w ki, ou mèt kenbe sa. Ou mèt kenbe sa, tout sa k ladan yo pou ou nèt. W ap jwenn katon, bagay sa yo, ou mèt tou pran. M ba w kòmsi m mèt, m ba w priyorite sou tout afè m menm. Ki nimewo katon? Nimewo katon an se James 1940. A depi w nèk antre l, m panse ke w ap jwenn kantite kòb ou bezwen, w ap jwenn li. Men avan tou, èske w pap gen pwoblèm pou w avè m? Paske si w avè m, bagay yo ap pli pou ou, bagay sa, èske tankou w dakò, ou pap gen pwoblèm pou tankou pou ta kite nèg ou avè l la? Paske m imajine w ke bèl moun tankou w. M ap kite l, li pa ka rive. E nòmal, e nòmal, paske imajine w ke nèg, bon lè m, e kiyès li ye menm? Èske e pa moun mwen konnen? Kijan l rele? M pa kwè w rekonèt li. M pa konn si w rekonèt li. Non, men w te ka ban m non l, petèt m te ka rekonèt li. M pa konn si w rekonèt li non. Byen sa w panse m t ap planifye yon. Li rele Yvner. Oh, e pa bouretye nèg ki te konn grès bouret toujou gen grès bouret sou li a? Bouretye? Wi. Ah, ou lè fini tou, moun sa yo pa sanble w. E kilè la pou nou ta fè yon plaj la? Sa w panse? Èske madi p ap bon pou ou? Pa gen pwoblèm. Madi? Enben pa gen pwoblèm non. E telefòn sa m tou konn nimewo l paske pou mwen li m gen 2 la. M gen 2 telefòn, ou mèt kenbe sa m ap rele. Mèsi. Enben pa gen pwoblèm non. M swete ke ou mete sa m di w an pratik, tande. Enben ok, wa rele m. Ya, pa gen pwoblèm baby. Ok.